deja, deja depi w tande vwa sa ou konnen se Louko di Henry Hall. Jodi a m pote yon videyo pou ou de yon sèl bagay k ap fè aktyalite nan moman la, se yon kesyon de Christopher, Christopher, Christopher. Anben se videyo sa n vin pote pou ou jodi a, nou vin pale w kisa ki Christopher a, ki aksyon Christopher, kisa l fè ki fè y ap pale de Christopher konsa. Anben se sa n pote pou ou. Jan n konn fè l, jan n konn abitye fè l deja, Enben, jodi a la, n ap refè l ankò. Ou menm pou ankouraje nou, e ou pase sou chanèl la, ki pase sou chanèl la pou la premye fwa, w ap fè yon sèl bagay, ou sipoze abòne ansanm avè nou, pou w pa pèdi lòt videyo k ap vini yo. Enben, se zen Christopher n pote pou ou, nou pral pran yon ti poz, epi nou pral antre nan zen yo, nou pral detaye zen yo, nou pral di w kisa ki Christopher, kisa Christopher fè. Enben, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Retounen, n retounen, n retounen. Ou menm ki pase sou chanèl la pou la premye fwa, n ap di w pa ezite ban nou like, abòne ansanm avè nou pou w pa rate lòt bèl videyo k ap vini yo. Nou vini, n vini, n vini, n vini, nou vin ba w kisa ki Christopher, kisa Christopher ye, kiyès ki Christopher, kote Christopher sòti, kòman zen Christopher a ye. Enben jodi a fè nenpòt 2 jou la rezo sosyo yo ap kraze avèk yon kesyon de Christopher, Christopher, Christopher. Enben jodi a nou vin ba w zen an kòman l ye. Enben Christopher se yon jèn gason k ap viv nan lakou Ayiti. Oparavan, pou byen di w, Christopher pa t rele Christopher. Christopher te gen yon paj Facebook avan, li te gen anpil anpil zanmi, ti medam ann Ayiti ki te byen avè l sou Facebook. Nou konn kòman nèg yo ye, depi yo byen avè w sou Facebook ou, sitou pou medam yo, se voye demann, lè yo fin voye demann, epi yo tou ekri medam yo. Enben, se konsa Christopher te konn pran anpil mepriz nan men medam ann Ayiti yo sitou lè Christopher wè ke se ann Ayiti li ye ki koz medam yo ap imilye l konsa, lè l voye demann ba yo gen k asepte, konsa tou gen pa chwazi asepte demann yo, lè l ekri yo anba redi pou yo reponn. Enben Christopher li menm kòm yon entèlijan, kòm yon smart, sa l fè li menm, l ale sou paj yon ti Nijeryen, li pran foto Nijeryen yo, li fè yon paj Facebook, li mete tout enfòmasyon. Sa vle di l pa Ayiti, li fè yon paj Facebook entènasyonal, li di l pa Ayiti, l ap etidye Miami Dade College, bagay serye, ti blòdè, byen resan, li pran, epi tou, bon mwen, m pa fin di resan, bon, pou medam yo li resan, paske se yon jèn ti gason, ti djed, bagay, ti djed, nou konn medam yo renmen sa tou, renmen blòdè, epi tou, medam yo vote boure sou Christopher, epi Christopher menm kòm yon dènye entèlijan toujou, li fè yon WhatsApp entènasyonal kote ta di ke se Boston l ap viv, enben medam yo anvayi Christopher. Medam yo anvayi Christopher, enben Christopher li menm k ap mande medam yo foto yo, foto jan l vle, videyo, tout bagay ap tonbe. Enben Christopher l ap pran foto, l ap pran prèske nenpòt 300 a 200 jèn fi ann Ayiti. Bon, e pa sèl ann Ayiti, paske bagay la menm rive gen medam ki nan lòt peyi tou anvayi Christopher. Christopher menm kòm yon motherfucker, kisa l fè? Li fè yon gwoup WhatsApp kote li pran tout foto entim medam yo, li pede lage yo nan gwoup WhatsApp. Fè tout blòdè wè, gade gen nèg ki la, se sou 2 ran yo kanpe tèlman nèg yo rejwi, yo kontan, yo di enhen, se sa k pou rive yo, paske mwen menm gen anpil la, m t ap pale avè yo, yo pa t janm vle, janm, janm, janm vle asepte pale avè m, paske m pa Miami, m pa New York, m pa Lafrans, m pa Kanada, enben yo pa t janm asepte pou yo te pale avè m. Gade jan m gen videyo. Enben Christopher, kòm yon lòt fòkè, kisa misye fè ankò? L al sou IG, li pran foto medam, foto videyo, li lage tout, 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 tout. Paske m gen, bon, mwen menm m pa wè yo, m gen patnè m k ap esplike m, men foto fanm gwòs Christopher genyen, videyo fanm gwòs Christopher genyen. Enben, se konsa zen an ye, se konsa Christopher te pran bagay yo. Enben, nou pral moutre w kote videyo ankò, kote Christopher li menm t ap esplike yon lòt blòdè, blòdè a genlè pran kou, genlè gen menaje. Nou pral antre nan videyo a, w al wè plis detay toujou. Mwen fè fèmen bouch ou nèt. Pou pou moutre w kote e kou pran. Ou pran bon kou frè. Bon m di w bagay. Wè, tande, tande. Gad sa ankò, gad sa ankò, gad sa ankò. Gad sa ankò. Kite m pale kounya. Ou sot pale kite m pale. Kite m pale. Ou wè sa nèg la di m, nèg la di m, m pa kwè ou t ap fè, ou ta ase fè sa non men ou t ap chyen anpil bro. M di a ou konnen menn, mwen pa t ap janm fè yon bagay konsa bro. Epi tenten foto nèg yo ap voye yo, medam yo, m pa menm konnen yo non, ou wè sa l di m? Li di m mwen te tèlman rèd nan zen an, se lè mwen gad nud yo, mwen wè se bagay ki te pase deja, m vin poze m m ap swiv. M pral moutre w toujou wi pou fèmen bouch ou, ou pran kou menn. Ou pran kou wi menn. Ou pran kou wi, devan Bondye ou pran kou bro. Ah, m pa konnen, m pa konn pran kou genlè. M p ap ka pran kou. Men sa k fèt la frè, sa k fèt la e aksyon grapyay. E dènye. Ah non, bon, ou te di e mwen menm, tande, tande, tande sanwont, tande, ou te di e mwen menm, kite m pale, kite m pale avè w, kite m pale avè w, kite m pale avè w. Ou wè sa k ap di la, ou wè sa, ou wè kot verite a, sa e medam ki te fè bagay yo, ou wè kot verite a, ou wè li di m pa konn anyen de Nid, m pa konn anyen de Nid non, mwen menm, oh, pou m al demanti yo, bon se patnè w yo, se sa m pral di yo. Ou tande sa l di w la? Ou tande sa l di w la? Fanm ki fanm fò w kite la, ou pran kou menn. Ou frape serye! Atakan pa mal frape w non. M pa ka frape. Tande m baz. Kòman. Tande frè m, tande m, tande m, tande m, tande m. Sa se 1. Talè w vin di ou te. E pa sa, e pa sa, mesi, kite m pale, e pa sa k ap pale la kounya men, nou frape menn. Kounya w wè verite yo menn. Kounya w wè verite yo, m poko, misye pran kou a mò, misye frape fò. Misye ap vin pale, misye ap vin pale de bagay mal la. K ap ramase ti sina k pran kou. Tout nèg ou wè k pran kou e moun k ap ramase ti sina. Kèlkeswa blòdè k la, ki gon fanm serye nan men l li pa ka pran kou frè. Plede pou tèt ou pa plede pou fanm. Ah m gen sanwont lan non. Misye, misye, kounya wap chanje lang. Wap chanje lang. Ou pa sot di e mwen ki te, e mwen ki ta lage foto yo? Kòman? Poukisa wap chanje lang la? Ou pa sot di e mwen ki ta lage foto yo? Kòman pou m pa di e ou menm kap lage la? Premyèman, premyèman ou fè w fo kont. Dezyèmman tou. E pa sa, ou frape fò menn. Se yon bann timoun menn. Yon bann timoun ki pa menm kite pipi nan kabann, ki pa menm ka lave bòbòt yo byen, k ap di, ey, ou pran nan bagay sa, m te gentan zanmi l, m te gentan sesi, m te gentan sela. Sa e dènye ti videyo a menn. Bagay la fè moun mal menn. Kounye a w ap vin di m pran. Yo tande bro, e pa sa k ap pale la non menn. Ou te di m fè videyo menn. Tankou men lis ou te di w jwenn nan. Ou wè sa yo fè? E screen yo fè yo voye ban mwen? Tèlman moutre m pa nan tenten zen yo. Wè sa yo fè, yo fè screen yo voye ban mwen. M pa menm konn, m pa menm konn moun sa yo menm. Tèlman m ap moutre w wi menn. M ka moutre w screen toujou, m ka voye toujou moutre w wi. Wè kounya m sot fè transfè sa m ba li la. Wè, tèlman y ap pale m, tèlman m moutre w m pa konn bagay, wè li. Bonjou zanmim yo sa kap fèt depi yè m gon moun ki voye yon foto m ki nan yon gwoup medam ke yon sèten Christopher di moun sa yo konn voye foto kò yo ba li konn voye videyo foto kò yo ba li so mwen menm m pa konn Christopher sa ki tan pent ki tan penti m pa konn kote l rete se kounya la map tande ke Christopher rete Ayiti m gen nenpòt 4 an depi m sot Ayiti. Right? M gen 4 an m sot Ayiti, mande m kiyès ki Christopher a, lè m mande foto, se yon moun tou lèd, yon ti vagabon tou santi fò. Jan m ap gade Christopher nan foto a, se pa moun mwen te ka menm frekante menm, menm ke m ta grangou. Se derespektan, se frekansite sa. Pou m gen foto m sou Facebook, pou moun nan pran imaj mwen, pou l ap sal konsa, pou l ap pibliye konsa, tankou m se yon moun k ap fè porno star. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di l ap di ke w ap voye foto kò pou l voye lajan ba w. Bon, Christopher, jan m ap swiv la la, Christopher tout grangou l pa menm ka manje menm. Ki lajan Christopher ta pral ka voye ba w? Enben Christopher tou Ayiti, m ta pral rann Christopher sèvis sa a. So, Christopher a, li menase vi m, li menase vi pitit mwen, li menase karyè m, ou konprann? Tout sa yo menase. Menm djòb mwen li menase. Paske moun serye p ap janm. Ebyen se jan w sot tande la, jan w sot tande zen an, se konsa bagay la te pase la, se konsa Christopher te fè medam yo. Sa se lis medam kote Christopher li menm te fè voye pil bagay pou li, videyo, lòt ankò, foto, bagay sesi sela. Ebyen nou t ap tande demwazèl la li menm ki t ap bay opinyon pa l, Christopher pa te ka fè l mache, byen ke gen moun ki fè bagay yo mal tou pran lòt foto moun di wi, medam sa nan lis Christopher, m pa konnen mwen menm, paske jan bagay la ye a, se konsa m di l. Antouka medam nou sipoze pran tèt nou, se pa tout nèg nou fè kwè pou n pote boure. Si w te sou Facebook gen anpil nan nèg yo se fake paj yo fè, gen anpil nan nèg se fake yo ye. Antouka nou sipoze swiv yon moun avan nou fè kèk sakrifis pou li. Se opinyon pa m. Ou menm opinyon pa w, èske Christopher gen.